Bonswa, bonswa tout moun. Jodi a, byenveni nan The Ralph Condé Show. Men jodi a, se yon lòt show n ap fè, nou pral pale de foutbòl. Foutbòl e yon gwo konpetisyon ke m panse ke gen anpil Ayisyen ki petèt pa okouran. Nou wè aktyèlman tout moun e branche nan Koup di Mond 2026 lan k ap fèt la. Eben jisteman, an paralèl, fò m di nou ke gon lòt gwo konpetisyon, se yon World Cup li ye, ki rele Socca World Cup, li menm l ap fèt le 28 out ane sa a an Almay. E jisteman, nou gen ekip nasyonal nou an ki pral patisipe nan Koup di Mond sa. Men, se twouve ke ekip nasyonal sa gen anpil difikilte, jisteman, nou gen avèk nou Jean Gary Astrel, li menm ki se, m ka di ke se youn nan manadjè Socca World Cup ki nan New Jersey e m ka di ki sanse yon pòtpawòl de ekip nasyonal la, ki pral ba nou plis detay pou nou konn egzakteman de kwa qu'il en est e kisa seleksyon nasyonal la bezwen pou li ka patisipe, reprezante Ayiti lan gwo koup di mond sa k ap fèt ki rele Socca World Cup an Almay. Jean Gary, se yon plezi w ap pase lan The Ralph Condé Show. Ban m nouvèl ou, kòman w ye menn? Bon, e mwen byen gras a Dye, bon, m pote mwen, m kapab di a mèvèy, m trè kontan. E se yon plezi, se yon onè tou ositou, e Ralph pou m patisipe nan Ralph Condé Show. E m santi m trè, trè, trè kontan. E se yon kanal ki ouvè e pou aktivite an. Se yon kanal ki ouvè tou e pou m kapab di pou tout pakou aktivite a nèt an jeneral, de 1 pou rive jiska dènye chif final la. E answit tou, mwen salye tout e telespektatè tou e show an tou, platfòm nan ki branche show a. Mwen menm se yon fanatik e show a tou, m toujou la, m pa janm pa la, m toujou prezan nan kèlkeswa tout entèvyou k ap fèt e konsènan de lòt aktivite, mwen m toujou la paske ou konnen ke kòm jan m te di w lan, depi lontan, mwen menm depi dan lèzane 90 yo, e m toujou ti moun dèzafè, m toujou branche ou, de mizik, konprann? M toujou swiv tout pakou yo. Felisitasyon, epi an menm tan tou, nou trè kontan pou n al reponn kesyon e nan Ralph Condé Show. Dakò. Se sa. Jean Gary, n ap antre dwat o bi. Nou konnen ke nou gen seleksyon nasyonal nou an ki pral reprezante Ayiti e lan Soka Coupe du Monde, jisteman, k ap fèt an Almay. Pale nou an gwo e an detay pou moun ki pa konnen konpetisyon sa a. Paske se pa premye fwa konpetisyon sa a fèt. Petèt an 2024, konpetisyon sa a te fèt deja, men jan w di a, se yon bagay ki te pase tankou yon lèt alapòs, anpil moun pa t okouran. Kisa ki vrèman Soca World Cup la? Ok, mwen menm efektivman, e Ralph, e mwen se Ayisyen antan kòm moun ki renmen Ayiti, menm lè ke m p ap viv an Ayiti, men e Ayiti, bon, menm jan avèk ou, e anpil lòt moun, Ayiti nan kè yo. Donk, e mwen vin rejwenn o debi, e m pa t la nan Soca, men dènye moman sa yo, m kapab di mwen vin rejwenn e Fédération Haïtienne de Socca. Kisa Fédération Haïtienne de Socca ye? E se yon estrikti ki baze an Ayiti, ok? Se Ayiti ke yo ye. E se Jacky Alexis ki prezidan nou, ok? Jacky Alexis se prezidan, e m kapab di, fondatè ki reprezante Soca e an Ayiti. E an 2024, e yo te ale nan peyi Womani an Azi, yo t al patisipe, yo t al reprezante Ayiti. E yo t al patisipe, yo reprezante Ayiti, e lè sa a, m kapab di se te 40 peyi. E donk, yo pa t chanpyon, men yo te pran yon koup de sa yo rele fair play, de disiplin, e yo te arive e vin avèk koup sa an Ayiti. E lè yo t al avèk koup sa an Ayiti, an 2024, m kwè se te konsèy CPT, ou konnen. Yo te pote koup la ba yo, bon. M panse ke lè sa, se te yon gwo opòtinite tou, e pou te gen yon près, e m kapab di, pou te gen laprès ki te la, ki te motive, konprann, pou te fè konnen, menm lè piblik an jeneral la pa t konn sa, sosyete a pa t konnen l, men malerezman, E donk ou konnen sistèm Ayiti, peyi an, kòman peyi Dayiti fonksyone, ou konnen spò pa yon bagay ki priyorite pou Leta an Ayiti. Donk, e sa pa t antre nan kad atribisyon yo pou yo te fè pale de sa. Donk, sa m kapab di, Ralph, e sa ki fè tris e ki fè mal tou, e Federasyon Ayisyèn de Soka, e m kapab di ki reprezante Ayiti nan Soka, paske Soka te gen 40 manm, e kounye a ki travèse avèk 48 manm. E sosyete an, m kapab di, ou konnen Ayisyen, e gen pasyon pou foutbòl. Mwen menm se moun nan youn ki gen pasyon pou foutbòl, mwen renmen spò. Men, m kapab di Ayiti pa konn sa. Paske w wè sa m ap pale la, Ayiti pa konnen. Se yon bagay kòmsi m te ka di w, e si m ta di yon pousantaj de Ayisyen ki ka konn sa, m te kapab di petèt 1%. Men pandansetan, ou wè, ou konprann nan, pandansetan, se yon gwo bagay. Se yon bagay ki, m kapab di, kote tout Ayiti, kote tout, menm jan w wè Ariana te ale reprezante Ayiti an Afrik nan konpetisyon an, ou wè kòman sa te fè bokou de furè, kòman sa te fè anpil bwi. Se yon bagay ki ta dwe pase konsa. Paske se foutbòl, se le sport, e sitou se Ayiti yo pral reprezante. Donk mwen te wè sa tou mwen menm, e lè n chita avèk prezidan, ok, nou vin wè, bon, e pou, fòk gon travay ki fèt, ok. Si travay la pa fèt, fòk gon travay ki fèt. Mwen menm lè ke m te vin okouran, e lè yo kontakte mwen, donk mwen vin tande ke yo t ale nan peyi Womani. Premyè fwa yo t ale an, se nan peyi Womani yo t ale, kòm jan m sot di an lan. Ok, yo tounen, bon, pa gen moun ki konnen sa. Se kòmsi se yon bagay prive, men se pa yon bagay ki revyen de sosyete an, se pa yon bagay ki revyen de peyi Dayiti. E sèt ane menm, m kapab di, e lè m tande ke yo pral reprezante Ayiti nan peyi Almay, Soka, e Koup di Mond sa, se yon Koup di Mond li ye, kòm jan w sot di an, this is a World Cup. Yo pral reprezante Ayiti avèk 48 peyi. Konpetisyon sa, tounwa sa, e se an Almay l ap fèt. Se yon Koup di Mond li ye. E lè m ap gade foto, m ap gade de videyo, lè m te an konesans de sa, m wè se yon bagay ki tris, ki te fè m mal. Paske, you know what? Poukisa ke lè m ap gade videyo, mwen wè Espay, mwen wè Itali, mwen wè Almay, mwen wè Angletè, mwen wè Brezil, mwen wè Ajantin, mwen wè Ekòs, mwen wè Ekwatè, mwen wè anpil peyi, mwen wè tout peyi ki nan 5 kontinan, menm jan ou wè peyi ki la yo nan Koup di Mond lan, mwen wè tout peyi sa yo. E sa ki te parèt tris tou, lè yo menm yo t al jwe nan peyi Womani, nan kontinan Azi, yo pa t gen pèsòn ki te vini kòmsi, kòm yon piblik ki te vin akeyi yo, oubyen ki te achte tikè, ki te vin chofe yo, menm jan wè sa ap fèt nan Koup di Mond ki la. Men lè m gade ke mwen wè ke ane sa a, e 28 out, yo pral reprezante Ayiti an Almay nan Koup di Mond, mwen wè se yon bagay de grande envergure, mwen wè se yon bagay ki trè, trè, trè serye, e sitou se le spò. E lè w gade, ou wè spò, m di bon, ok, atravè, e gade ou wè sa k sot pase la, e resamman, nou wè seleksyon ayisyèn de foutbòl la, nou gade kòman gen yon imaj ki vann. Se la, se nan spò a kòmsi, e mwen menm, m ka di, gen anpil mesaj pou nou ka voye bay lemonn. Epi ke yo gen opòtinite a, Ayiti gen opòtinite a, ebyen, lè n gade tou, nou wè se drapo Ayiti ki pral flote an Almay. Nou wè tou, se yon lòt bagay, kòmsi Ayiti pa reprezante yon lòt jan, paske tout fwa gen bagay, de bagay ki trè pozitif pou Ayiti, ok, nou menm Ayisyen oubyen dirijan an Ayiti, sponsò yo, sektè prive yo, se moman kòmsi pou nou ta pouse, m kapab di, evenman sa a, pou nou ta pouse Soka, pou yo ta kanpe avèk li, konprann, pou Ayiti kapab reprezante nòmalman, konprann, lè Ayiti vini, menm jan Ayiti sot reprezante nan Koup di Mond lan la, ou wè anpil Ayisyen, ou wè anpil moun motive, ou konprann, ou wè sa nan tout medya, ou wè y ap pale de Ayiti, nan tout 5 kontinan se Ayiti, Ayiti, ok, y ap pale kòmsi yo pa kritike Ayiti, ok, a sèt epòk, men yo t ap pale de byen pou Ayiti, istwa Ayiti. Paske chak fwa nou jwenn opòtinite sa yo, nou neglije yo, nou pa pran yo, ebyen lòt peyi kòmsi ki konprann, lòt peyi ki vrèman entèlijan, dirijan ki entèlijan yo, responsab ki nan lòt peyi ki entèlijan yo, ebyen ou wè se yo ki pran. Kounye a mwen di ke, premye bagay, dezyèm bagay, aspè ke mwen wè nan sa, sikolojikman, si yon bagay pral fèt nan peyi etranje, ann di ke li pral fèt ann Almay. Almay pa yon ti peyi, Almay se yon gwo peyi Almay ye, Almay fè pati peyi, m kapab di G7, menm lè kounye a li vin G9, se vre, men Almay se yon peyi, m kapab di w se yon gwo, gwo, gwo peyi li. Si yon bagay ap òganize ann Almay, mwen vin wè, m di non, sa se pa yon ti bagay piti li ye, se yon gwo bagay li ye, m pa kwè se yon bagay, menm lè kòmsi se vre lakay pa nou, kilti pa nou, nou pa bay anyen tèlman, ou konprann, sa ki enpòtan, bon, m pa di tout moun, ke men gen yon majorite tou, e tou ki pa bay sa valè, men e gen yon kantite de moun ki gen kalite, ki konnen kòmsi jan de konpetisyon sa yo, e a ki sa yo sèvi, pou ki sa yo itil, yo ap itil peyi a. M di bon, premyèman, pou yo ale ann Almay, fò yo achte tikè. Pou yo ale ann Almay, fò yo peye otèl. Pou yo ale ann Almay, fòk gen yon kou, sa rele fòk gen de lajan ki envesti, ok? Donk la, gon lojistik, gen yon pakèt bagay, e efektivman, yo, federasyon an, bon, li adrese sa, yo deja ekri ministè dè spò, yo, bon, pou m byen di, menm premye minis lan, kabinè premye minis lan, yo ekri la primati ann Ayiti, men, il semblerait-il, lèt la rive dabò nan ministè dè spò, e genyen chèf kabinè ki okouran, men y ap woule, y ap woule, y ap woule, woule, e m kapab di federasyon an, bon, ou wè, pa gen yon bagay vrèman vre pou yo montre ke sa se yon bagay ki priyorite, sa se yon bagay ki enpòtan, e malgre tout sa k pase, m kapab di prè de 20 ane a jodi an, m pa menm di 20 ane, 30 an a jodi an, kote Federasyon Ayisyèn de Foutbòl menm m ap pale an, ki sot jwe nan koup di mond lan, ou wè lè pou yo al antrene, ou wè ke lè pou yo deplase, se yon kaskèt chinwa, pa gen lajan, yo pa ka deplase, pwoblèm tèren, se, ou wè sa n ap travèse la, se menm pwoblèm yo. Ok. M ap fè yon ti kanpe tou piti lejèman, e m byen kontan ke ou sot elabore, ou sot ba nou tout detay jisteman. E men menm mwen pa t okouran, paske nou konnen tout moun, pi fò moun okouran de sa k ap fèt kounye a, se de FIFA, de Coupe du Monde 2026 la. Men, anpil moun pa okouran de jisteman de gwo konpetisyon sa, e se peyi nou ki pral reprezante. E kanmenm, nou gen yon federasyon de foutbòl an Ayiti, plis nou gen ministè de la kilti. E m panse ke jodi a ou vin pale antanke pòtpawòl de ekip nasyonal nou an ka di, ki an difikilte kote ke w ap mete gwo bagay sa anfas pèp la, anfas nasyon an, pou ke nou jwenn yon solisyon pou, paske ti mesye yo, yo menm, yo an difikilte, paske a ce qu'il paraît ke pou pral reprezante, jan w sot di a, gen anpil frè, gen anpil fò otèl, antrenman, a men tout sa ki antre lan konpetisyon sa pou arive fè ti mesye yo al fè yon bon konpetisyon. Mentnan, kòman fè ke ni ministè de la kilti, ni federasyon ayisyèn nan pa sipòte mouvman sa? Kisa k pase menm? Bon, pou m byen di, m pa ka bay yon koz ki fè yo pa sipòte l. M ka, alò, kòm nou gon, m sot di sa, nou gen yon kilti Leta, nou konn kote nou sòti, nou konnen Ayiti trè byen, nou toujou konnen, e se konsa sa toujou mache. Mwen menm, a mon âge, m ka di sa, m kòmanse wè sa depi dans les années 80, menm lè m pa chonje tout bagay, tout sa ke moun ap fè an Ayiti, Leta pa janm, Leta pa janm la o kòmansman. Leta pa janm la, m kapab di, o debi. Se lè bagay ou fin pase mizè, se lè ke ou kòmsi Sa nou gen sa pou defo vrèman. Se lè yo fin, kòmsi si yo ta chanpyon kounye a, epi se lè sa kounye a, y ap ba yo viktwa, y ap ba yo onè, se lè sa w t ap wè, si yo desann Ayiti, ministè de la kilti vin resevwa yo tankou wa, epoutan se pa sa nou bezwen. Mentnan, ki jan de èd kounye a la ke ou ta renmen ke moun yo ba ou, ou di mwen moun yo bay seleksyon sa, e menm o pri de, bon, m panse se èd o nivo de finans, e kisa nou fè tou nou menm, bon, nou di ke bon, definitivman nou wè federasyon pa pran ka nou, ministè de la kilti pa pran ka nou, bon, nou menm nou pral eseye pran pwòp ka pa nou, paske n ap reprezante peyi a. Kisa nou mete an plas? Èske nou gen yon fon? Èske nou gen yon kote, yon moun, si yon moun vle ede seleksyon an? Èske nou gen, pa egzanp, èske nou gen yon GoFundMe? Èske nou gen yon sòt de releve de fon n ap fè? E kòman jodi a ke yon moun k ap gade nou la di, ok, mwen ta vle patisipe, m ta vle bay èd mwen, m ta vle ede seleksyon an, e kòman moun sa ka fè ede? Ok, efektivman, nou pa t ko prepare yon, nou pa t ko prepare yon platfòm de GoFundMe. E se apati de m kapab di, de konsètasyon, ou konnen se pa yon bagay yon moun ka rete, l di l ap fè yon bagay, fò gen konsiltasyon antre tout manm, bagay sa yo. M kwè ke jodi an, yeah, m kwè jodi an, m kwè se 12. Jodi a 12. 12 jiyè. E apati de lendi, nou pral mete yon platfòm de GoFundMe, antre lendi ou madi, e nou pral mete yon platfòm de GoFundMe pou tout moun ki vle ede, pou yo kapab ede. Epi, nou pral fè sa yo rele yon konferans de près tou. Nou pral òganize yon konferans de près. Nou deja, nou ap pale avè w la sou platfòm nan tou. Nou deja kòmsi envite tout medya an liy yo, e tout jounalis, e tout moun ki renmen Ayiti, k ap itilize platfòm yo, e tiktokè yo osi tou, pou yo kapab vini kanpe, vini. Paske mouvman, mwen menm, pandan m ap di w lan, se paske m se Ayisyen. Paske gade kote m ap viv, m ap viv Etazini, m p ap viv Ayiti. Ok? Men, m toujou konèt ke mwen se Ayisyen, m toujou rekonèt ke tout sa Ayiti ap fè, a nivo ke m kapab, e fò m bay soutyen mwen, fò m kolabore, tout fwa ke m kapab, fò m ankouraje, menm lè Ayiti ap fè yon bagay, donk, m pa ta gen lajan, whatever kèlkonk, pou m bay, men gen yon sòt de kontribisyon m kapab bay pou sa kapab rive, pou l son, pou l vin, pou rèv la vin yon reyalite. E donk, m ap envite, m kapab di, tout tiktokè yo, e tout moun kòmsi k ap itilize platfòm yo, e medya yo, ke medya tradisyonèl yo, donk yo kapab kontakte nou, e donk kòmanse kontakte nou, e donk yo kapab, ou konnen, gen de moun tou ki gen kontak dirèk avèk ou, e n ap voye yon mesaj tou, paske se yon bagay ki, paske nou pa ka bay manti, se yon bagay ki pa, se yon bagay ki enpòtan, se yon bagay ki trè, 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 donk, m kapab di, se yon bagay ekstraòdinè, ou konprann? Li yon moman ekstraòdinè, yon koup di mond, men malerezman, pèsòn pa t konnen li. E atis yo, m ap tou voye yon mesaj tou, tout atis yo, Shabba, Roberto, ok, e tout moun nèt, kèlkeswa atis yo, e Rigolo, tout moun nèt an jeneral. Donk, e k ap, paske m konnen ke show a, se yon show ki trè, trè, trè ekoute, tout moun ap gade, e m konnen ki rive trè, trè, trè lwen. E donk, e m kapab di Fred Fred tou, e Guy Wewe, tout moun an jeneral, tout Ayisyen, menm lè m pandan m ap pale an la, m gen dwa kòmsi pa ka chonje tout non moun pou m kapab voye mesaj la bay. Men travay la se yon travay pou tout moun, pou tout Ayisyen, ok, pou tout Ayisyen. Nou pa bezwen rete tann, m kapab di, rete tann kòmsi pou fè apèl avèk nou oubyen chache telefòn nou, men depi nou gade show Ralph Condé Show la, m panse ke o moman opòten, se gade, konprann kijan nou ka fè. Gen de moun, si nou pa ka bay kòb, si se live nou ka fè, pale de sa, e m panse ke ankò l ap itil, e Roberto Martino tou, tout èd posib. Se pa sèlman lajan tou moun ka bay, tankou Shabba, tankou Shabba, e m kapab di tankou, e m kapab di Roberto tou, Martino tou, e de T-Vice, tant d'autres, ou konprann, e atis yo, e bon, mwen menm, m ka di sa nan non e Soca Haïtienne de Football, m sipriye nou tou, e please, ou konprann, ede mouvman yon reyalite, fè rèv sa vin yon reyalite, paske yo te ale deja, li pa fè bri, moun pa konnen, menm mwen menm ke m pa t konnen, men ane sa, e m kwè se nan fen out la, Ayiti pral jwe 28 out, e premye match Ayiti se 28 out, men avan 28 out, 2, 3, 4 jou, fò yo pran avyon e de Ayiti a la destinasyon peyi Almay. Se yon gwo evènman li ye, se yon koup di mond li ye, a 48 ekip li ye. Tout moun mete men, tout tiktokè yo, konprann, e m kapab di, bon, tout tiktokè yo, Ariana tou, paske Ariana, e m ap tou pwofite voye yon mesaj tou, e bay tout gwoup Ariana yo, ikonpri de Ariana, paske lè Ariana ta prale reprezante Ayiti an Afrik, nou te gade kòman te genyen tout Ayisyen e te kanpe, tout tiktokè yo te kanpe, e donk, e sa te vini, m kapab di yon reyalite a sèt epòk. Ebyen, ann nou eseye fè menm bagay la tou, pou n al reprezante Ayiti, se drapo Ayiti k ap flote, se imaj Ayiti k ap vann yon lòt fason, d'une manière positive. Pa bliye jodi an, e nou konnen ke kòman ke e yon pil lòt peyi tou, bon, ki pa renmen Ayiti, kòman yo vann Ayiti sou plan, m kapab di, trè negatif, medyokrite, pandansetan ke Ayiti gen yon pakèt enpòtans, gen yon pakèt valè, nou gen yon pakèt resous lakay nou, nou gen bagay nou ka fè, nou pa vrèman endiferan vrèman vre, jan ke yo gade nou, jan ke yo voye nou an, men nou kapab, atravè jan de evènman sa yo, atravè spò, atravè lòt konkou entènasyonal Ayiti pral reprezante, an nou fè sa e trè pwòp, an nou fè sa pou yo pa gade nou kòm yon moun, kòm si lè ti mesye yo rive e an Almay, kòm de moun san paran, kòm si, paske dèfwa yo gade nou, paske sa fèt deja an Woumani, kòm jan m sot di an, yo t ale an Woumani, yo pa gen yon piblik ki te vini, yo pa t gen pèsonn, yo pa t menm gen yon konsil tou, oubyen yon anbasadè ki te vini, bagay sa yo, ki te pran, ki te lwe machin oubyen ki te vin chèche yo, mete yo nan otèl, ou konprann, pa t gen sa ditou. Men ane sa, mezanmi, an nou korije kaye nou, e an nou reprezante Ayiti valableman, e jan tout lòt peyi abitye fè l. M voye mesaj la deja bay tout moun an jeneral, bay atis yo, bay tiktokè yo, bay tout jounal yo, kèlkeswa l te jounal an liy, kèlkeswa l te jounal tradisyonèl, bay tout moun an jeneral. Vwala, eben jisteman ou menm k ap gade show sa, jisteman, n ap mande w èd ou, paske kanmenm lè yon peyi w Ayiti pral reprezante w lan lòt peyi, se pa yon ti bagay. Donk se lapatri ki an danje, m ka di, se reprezante w. Donk nou toujou di l'union fait la force. Eben jisteman, gen yon gwo konpetisyon ki rele Soca World Cup ki pral fèt an Almay, k ap kòmanse an out la, 28 out, se next mwa, ok, kote nou gen yon ekip ayisyen e ki pral reprezante nou. Yo te fè l deja an 2024, e fwa sa y ap retounen ankò, men malerezman pa gen anpil moun ki okouran de gwo konpetisyon sa. Yo pa gen èd o nivo de federasyon e de an federasyon spò nou an ki an Ayiti, yo pa gen èd tou o nivo de ministè de la kilti ki an Ayiti. Eben jisteman, y ap mande nou èd nou e sipò yo pou yo ka rive lan konpetisyon sa, menm arive ranpòte koup sa. Avan nou fini, e Gary, èske ekip nasyonal sa, se yon ekip k ap sòti an Ayiti? Sa vle di ke se yon ekip nasyonal ki baze an Ayiti? Efektivman, yo baze an Ayiti, ok, e yo fè antrènman yo nan Pak Sent Terèz. E demen lendi an, e demen lendi an, e k ap 12, e yo gon antrènman ke e k ap fèt e apati de 4 è, se nan Pak Sent Terèz, Petyonvil ke y ap fè li. E tout moun ap soti an Ayiti, e bon, ou konnen ke gen kèk moun tou, tankou mwen menm, e m pa Ayiti, se Etazini m ye, se New Jersey ke mwen ye. E nou gen de moun k ap soti Kanada, men se pa jwè. Jwè yo 100%, tout jwè yo 100% y ap soti, e m kapab di, Ayiti. Ok. Youn nan bagay ki, youn nan bagay ki enpòtan avan nou fini, se ke moun yo bezwen enfòmasyon. Mentnan, ou pale e ou esplike, m kwè ke li klè pou tout moun ke nou gon seleksyon ayisyèn ki pral reprezante nou nan Socca World Cup k ap fèt le 28 out 2006, ane sa a, an Almay, e seleksyon bezwen èd, li an difikilte finansyè, tout jan de èd ke nou. Mentnan kounye a, si yon moun ta renmen kontakte w, si yon moun ta renmen di ok, e li bezwen patisipe, nou sot pale sa, men m ap redi l ankò avan nou fini. Kòman ke yon moun ka patisipe si l vle ede seleksyon an? Èske w ap gen yon website? Èske nou te pale de GoFundMe? Bon, pou GoFundMe an, fòk se yon bagay fò w al fè. Èske m panse ke yon website se yon bagay ki t ap mye, ki enpòtan, e piske GoFundMe enpòtan tou, oudimwen èske gen yon nimewo ou vle kite kote moun yo ka kontakte w dirèkteman, oudimwen èske seleksyon menm, e èske gen yon moun ki an chaj de sa? M konnen ou menm ou se pòtpawòl la, men ba nou yon kontak dirèk kote si yon moun ta vle patisipe pou l ede seleksyon. Ok, pou GoFundMe an, e kòm jan m fèk sot di an, e apati de lendi 12 lan, m panse ke y ap gentan mete sa sou pye. E plis ankò tou, e pou website lan, li te gentan gon semèn y ap travay sou website lan. Ok, y ap travay sou website lan. E tou, pou moun ki vle kontakte, yo kapab kontakte nan nimewo sa, e 908 e 937 06 70. Ok, m ap mete l nan ekran la. Repete l, repete l ankò pou yo ka wè. 908 937 06 70. E nimewo an, e se yon nimewo Etazini li ye, nou, yo kapab rele tou moun ki, kèlkeswa kote moun nan ye an, li gon WhatsApp sou li, tout moun, nou enterese tout moun, ok, e donk, e pa neglije, ok, e antre an kontak avèk nou. E si gen moun tou ki antre an kontak avèk ou tou, dirèk tou nan show a tou, epi n ap fè lyezon avèk ou, e Ralph, epi w ap enfòme nou. E donk, se konsa ke n ap pral, n ap kòmanse, n ap frape. Ok. Dakò. Ebyen, vwala, se te Ralph Condé. Jodi a, nou te genyen Jean Gary Astrel, li menm ki se yon manm e pòtpawòl de seleksyon ayisyèn nan, ki pral reprezante Ayiti sur le plan international, paske se yon gwo konpetisyon k ap fèt, yo rele l Soca World Cup, World Cup, e nou ka di Soca Coupe du Monde, e k ap fèt an Almay. Se mwa pwochen an ki se 28 out 2026, e seleksyon an an difikilte. M espere ou te renmen entèvyou sa a, e m espere tou ke seleksyon an ka konte sou nou, ka konte sou ou, ou ka bay èd ou, paske gen de fwa se pa tout tan fò nou kite Leta, se Leta k pou fè tout bagay pou nou. Nou menm nou gen ase de fòs, si nou di l'union fait la force, ebyen tout moun mete men pou nou ka ede seleksyon sa a ale pi lwen. Non m se te Ralph Condé, n ap pran ankò nan lòt bèl emisyon de Ralph Condé Show. Mèsi, bye bye. Mèsi tout moun, mèsi tout moun. Mèsi Ralph pou opòtinite. Mèsi anpil.